vin la m vin chèche rapò misyon m nan. Epi tou, w ap di m kiyès k ap viv anndan kay sa avè w. Rapò misyon yo prè deja wi. Ok, pa gen pwoblèm, si yo prè ban mwen yo. E, an palan, kiyès k ap viv anndan kay sa avè w? Ki mòd kesyon sa w ap poze m la? Isit la se pa biwo m li ye non, se kay mwen li ye. Kay ou? Ou konnen nou pa vle enfiltrasyon. Nou pa. M te di w sa deja, isit la pa biwo m, se kay mwen li ye. Fason m antre la a, se pa mwen ki ta vle antre konsa non. W a chonje m te di w sa deja, kwatèl la e konsa l fonksyone. Sa vle di ke se plis konfyans nou te bezwen fè w. E vrèman nou vin la. Fason w lage dosye yo anndan an la, sa vle di nenpòt moun ka pran dosye w la tout bay lapolis, sa vle di ke yo t ap vann nou a lapolis. Sa vle di ke, epi fason m wè anndan an la, ou gen antre plizyè moun anndan. Epi ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap aranje tout bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Men sèl sa w fè, moun ki nan kay la la w fè yo demenaje. Paske nou menm nou pa peye òfelina pou vin isi. Ok? Pran isi a? Bon, m te sèlman pran dokiman sa paske m te santi ke si se te yon lòt moun ki te antre la, dokiman sa t ap mete kwatèl la cho, m te oblije. Si m pa t kwaze avè w, m ta pral avè l. Men kòm ou gentan vini, men w asire. Epi, fò m di w sa tou, pwochèn fwa lè w ap tire, vize pi byen tande. Paske kwatèl la konte sou ou anpil. Ou pa ka bay kou rate sa yo. Mèsi pou la moral. Sonje m di w pou antre la konsa ankò. Ah. Oh pitit, m byen kontan wè w wi. M te byen bezwen w. Sa k fè w la? Ou konnen. Anfèt, m te byen bezwen w wi. Avan sa tou pitit, kisa w bwè menm? Èske w pa ka. Ou pa bezwen fatige w non bebe. M mèt bwè yon ti dlo sèlman. Ok. Mèsi bebe. Ann pale menm. Ki van k voye w la menm? Ann pale. Pitit, ou konn poukisa m vin la deja pitit? Ou konnen se sèl ou menm ki zanmi m. Se ou k bòs mwen. E m pa vin la pou bòs lan tou. Ou konnen se ou best friend mwen, pa vre? Ok. Sa fè 3 jou depi m pa janm fè demenaj mwen, pa vre? M raple m ou te di m yon bagay konsa wi, sa k pase apre? Ok, jodi a nou rankontre. Han! L ap plede eksplike m yon pakèt bann charabya, ou konnen ki nèg sa ye. Epi gen yon moun ki rele l prezans mwen. But li kanpe avè m, l ap bay manti, li di konsa ke l ap tape yon dokiman pandan l anfas mwen. Pa di m, gen dwa se konprann ou pa konprann ou di mwen sa w di m nan se verite li ye. An prezans mwen pi l ap bay manti an. Pandan l kanpe avè m wi, li oblije ap bay manti sa yo. Sa w panse m ka fè nan ka sa baby? Bon, ou konprann gason, sa ka rive, li gen dwa pa di m ki kote l ye, ou wè sa m di w la, men e pa vrèman sa. Sa l te di w la e pa paw la k manti vrèman gen dwa se avèk yon lòt gason pa epi l ap pale epi l pa bay bay lòt gason verite. Men non baby, li te ka bay yon fòm de manti an ke yon gason. Li te ka plis bay zòt sa ka rive moun nan pale avè al zanmi tou. Èske mari w nan trèt? Kòman mari m nan? Mennaj mwen? Mari m serye? Non. M pa konnen non men l toujou okipe baby. M pa konn si l ap travay vrèman. Bon aktivite, kòman w fè pa konn kisa l ap regle? M pa konn kisa l ap regle vrèman, paske l toujou okipe. M byen kontan w te vin la. M te byen kontan wè w. So, M te byen bezwen w. Mwen vin la pou zanmi, mwen m bezwen w de manyè pwofesyonèl. Rosie, ban m di w bagay, si w gon bagay w ap ban m fè, kite l pou lòt jou bebe. E pa kounya paske m sot pase yon moman ki tèlman terib pou mwen. Anfen bebe. Anfèt, se pa sa w panse a. Se yon bagay ki trè fasil. Èske w te konnen nou chanje direktè? Non. Nou chanje mèt e nou chanje metye tou. Prensip yo ogmante nan travay la kounye a. Se paske y ap koupe tout relasyon ki nan divizyon an. Sèl moun ki marye yo ka pran ti chans. Men kanta pou mennaj, pou ti zanmi sou kote, pa gen bagay sa. Tout bagay sa yo ap koupe. Deja gon ti chans, ou tou gon ti pwoblèm avèk mennaj ou a. Kounye a w ap tou pwofite de sa pou tou di l ke ou p ap ka ansanm avè l ankò. Paske si ou pa fè sa, ou p ap ka kontinye nan travay la. Oh, konsa menm Rosie ou serye? Ou kite mennaj mwen an? Serye. Oh. Ah bon, kòm ou se zanmi, mwen m se avoka nan divizyon an, m ap fè yon bagay pou ou. M ap fè dosye w la parèt kòmsi ou marye avè l. M ap fè l pou ou. Ouf, Rosine, ou konnen m ka kite l? Malgre l ap twonpe m, m pa kwè non m ka kite l non. Pa zanmi w lan k ap pale avè w la non. La se avoka divizyon an k ap pale avè w. Ou gon sèl chwa. Swa jwenn mennaj ou a ou di l ou kite l, oubyen aprè 2 jou tande l kite w. Kòman l ap kite m nan? Malgre l ap viv konsa avè m li p ap twonpe m non. Lè yo di kite a, ou wè ou pa konprann. L ap mouri. L ap mouri. Rosie, ou se avoka ou se zanmi m, ou pa ka fè anyen pou mwen? Li enposib. Posiblite m te kreye pou m te fè pou ou a, li gentan echwe. W ap leve kounye a pou al kote mennaj ou a pou w al di l sa. Ou gon sèl chwa. Si w renmen l, w ap kite l. Ou wè si w pa renmen l, w ap ret avè l pou l ka mouri. Ou wè byen ka, pa fè bouch mwen long. Nan lavi yo toujou di, pi gwo mal ki ka rive ou se lanmò. Men mwen menm m ap di, pi gwo mal ki ka rive yon moun sou tè sa a, se lè sa ki pi chè pou ou yo mouri anndan w pandan w ap viv. Kiyès ki te ka fè yon chwa konsa? Abandone pwòp mennaj ou pou yon travay. Anpil fwa se chwa nou yo ki konn detèmine kiyès nou ye vrèman nan vi sa a. Èske Bianca ap fè volonte zanmi l lan pou l kite mennaj li oubyen l ap trayi divizyon an pou l kontinye viv pwòp vi ke l te swete viv la? Antouka, n ap swiv. A m travay pou ou men ou pa janm di m anyen, sa k pase? Sa w konnen menm, m konnen m gen lòt bagay m ap jere, kòmsi m te travay m poko kouche bagay sa yo sa k fè m pa lage w bagay nan men w. Men pat konsa nou te pale men, dayè dam nan pran m men li manke tchwe m men, ou konnen depi m travay fò w ban m lajan m nan. Manzè sovaj anpil wi men, manzè kite m souke m nan kòlèt men, menm lopital m ale men m bwè kèk kout dlo m ka bwè wi men, pou tèlman l souke m wi men, fè gòje m redi fè m mal men. Yo wè pye m la men, e paske m se nèg ki gen kè ki fè m ka mache avè l wi men. Manzè leve yon vye kikit met sou do pye m men, pou mennen fouye dwèt pye m wi men. Oh, e vre menm? Wè menn, sa pou m ba w la, m ap ba ou l. Anyen, paske anyen poko tonbe menm menm. Apre de sa, menm gen de travay m te fè pou kèk lòt moun, e kòmsi m vin bay yo vin bès nan. Men moun yo, e kòmsi yo pa prese peye m. Men m panse lòt semèn la bagay yo ap jere. Men travay sa se travay danje yo ye men. Pa sipoze ap travay pou moun, moun ap ba w nan kòb ou menm, paske ou pa konn kilè w ap mouri menm. Sitou pou ou menm menm travay pou plizyè moun konsa menm. E mwen m travay avè w m pa ka touche w. Sipoze met cho pou rele moun yo pou moun yo di w sa k pase menm. Si e pwoblèm kòb ki genyen, ou kanpe sou misyon ou pa oblije ap travay pou di non. Moun ou ye men nou ka travay pou moun kredi mwen pase mwen timoun m ye depi m travay fò yo met pa m nan likid nan menm. Ah monchè, relax monchè, map relax menn. Map jere w, m ap jere w tou. Pa gen pwoblèm menn, m ap jere w. Epi tou, bon bagay, m felisite w etanke antèn mwen. Men avan tou, gen bagay ki pa mache avantyè. Bon, antouka, di m kisa non, m pa fin konprann non. Pase mwen tout enfòmasyon m bay se bon enfòmasyon, m pa janm bay fo enfòmasyon. Monchè, ou te di m se yon fi, men se yon gason m wè. Sa panike m anpil, li ban m pwoblèm anpil. M pa konnen, men si w t ap swiv nan mesaj m te voye ba ou a, w t ap wè m te di w, m te santi manzè pa t pou kò l. Si se pa yon gwo gason non, yon timoun ki nan menm wotè avè w. Men m byen si, si misye kanpe kenbe konsa, m panse misye ap vin bon, bon sòlda. Lè w di bon sòlda, kòmsi misye ap vin pi bon pase m? Ou pa t gen zam sou ou, men nenpòt pitit pase anfas ou nan mouvman danje sa, ou pa t ka tire l? A, m degaje m yon fason wi. Apre sa, dosye brat la, m panse dosye brat sa se yon bagay ki enpòtan anpil. Avan tout, m ap boure zo nan kalalou. Li m travay pou fò peye m, pase mwen, e afè kòb mwen m konnen. Nenpòt fason fò peye m, kòm mwen. M deyò a wi. Vin kote m. Ou di moun yo ap jere w, men apre sa, si pa t nèg pa moute, m t ap gentan denigre w papa. Ou pase fò w peye m. M t ap gentan di moun yo bay m lage w nan lari, fè konnen ke ou gen yon afè brat w ap jere. M ap travay pou ou pa vle peye m epi m t ap mal nan katèl la pou ou. Lè w gen ti nouvèl sa yo pou di m menn, ekri m pito menn. Nan tèt pa m, m panse je w ap jere m ti bay monnen pa m nan ye menn. Menn nan m ap jere w, pa bezwen pè tande menn. Kote. Kòmsi vin jwenn mwen kanpe la, m salye w. Ok, bonswa. Bonswa. Mon frère. Oh, bon, m ap travay, se nòmal. Ou menm osi, ou fè. Oh, si yon moun ap fè yon menaj, ki sòt de chwa konsa l ka fè? Pwoblèm nou lèzòm, nan chwa n ap fè yo, sitou fi yo, nou toujou konsantre nou sou sa lespri nou di nou, sou sa zye nou ba nou, men se pa sa kè nou di nou. Yon grenn konsèy ke m ka ba ou sou chwa yon moun ap fè kòm mennaj, li ki nan lespri m, se pa sa k mennen w la a. Se ke nou toujou ap chèche moun ki tou konplè pou n mete nan vi nou. Nou pè reyalite a, nou pa vle kanpe anfas li. Men lè n pran reyalite a, nou kanpe anfas li, n ap wè se pa yon moun ki tou konplè pou n met nan vi nou, men se pito yon moun ki ka konplete nou. E anfèt, sa a se pa yon konsèy, se yon bagay ki reyèl ke m di. Sa vle di. Si w ap fè yon chwa, swiv kè w, pa swiv lespri w. Se sa m te ka di w. Ah bon. Joli konsèy. Ah mèsi. M felisite w. Pasan, ou gen mennaj? Non. Ebyen, si w pa gen mennaj, ou marye? M pa gen mennaj, m pa marye, m pa fiyanse non plis. Epitou, poukisa tout kesyon stipid sa yo? Kalme w, ou pa bezwen bat kò w. Jiskaprezan m kalme m, sof ke m twouve sa biza anpil. Paske m kwè m gen yon vi pèsonèl ak yon vi pwofesyonèl. M pa kwè ou ka melanje yo, m kwè w konn definisyon sa yo trè byen. E deja, avan m te vin enjenyè, m te fè dezan nan syanzimèn. Sa vle di, yon seri de kesyon ou pral poze m la, m gentan konprann ke ou konn repons yo deja. Gason yo toujou konsa. Menm si yo chaje fi, yo toujou ap pase sou kote. Y ap di yon seri de bagay kòmsi tout sa ou di yo la, panse yo ka konplete m, panse ke ou pa gen mennaj vrèman. Madam Rosie. Yon jèn gason pa ka pa gen mennaj. Konsa m di non, ou pa bo gason men. Ou gen kalite. Men kounya la pwoblèm nan èske gen mennaj mwen pa gen mennaj mwen, m pa vrèman pou wè ki kote sa regade w. Ok, sa se yon plan drag, se pi move plan drag m wè. W ap sedwi m? Sedwi, mwen menm Rosie. Fè espè tande jenòm. Twò pale anpil. Se ke nan divizyon an, gen yon nouvo estrikti. M panse si ap gen yon nouvo estrikti, poukisa yo oblije deplase w e pa t envite m nan yon reyinyon pito? Mi yo gen zòrèy, pyebwa yo gen zòrèy. Si w wè yo deplase m la, se paske m byen detèmine. Ok, se yon bi byen detèmine, ebyen evite pil pale anpil sa yo, just di m li. Nan divizyon an, gon nouvo règ. Ok. Se ke yo pa vle pyès moun gen yon relasyon amoure. What? Wè, wè, wè la a? Franchman, m pa nan sa. M pa nan sa. M pa nan sa. M pa nan sa. Bon, ban m di w yon bagay. Wè moun ki bo misye, kòmsi ki. Talè, èske nou serye ak sa n ap di a la? Trè seryez. Tande, m se yon gason, m onèt, m pwofesyonèl, e gen lòt bagay m ka fè pou m viv. Wè nan chwa santimantal mwen, ni a kiyès pou m renmen, ni a ki laj pou m renmen, m pa kwè pèsonn ka enpoze m sa. M se yon imen, se yon dwa, fò m renmen. Pèsonn pa ka di m ni a ki laj pou m renmen, ni a kiyès pou m renmen tou. Sa vle di si n ap revoke m nan divizyon an, ke nou revoke m nou fini. Afè n ap di m m pa ka gen mennaj, m pa ka sesi, m pa ka sela, gade, koupe m sa sèk, gade, m pa ladan l. Black, wè kiyès ki anfas ou a la? W ap plezante oubyen m ta dwe limen yon limyè pou m wè kiyès ki anfas mwen an? Epi, wi, m wè kiyès. Pa ladan l, m pa ladan l e m pa ladan l ankò.